he had an agreement he would resign and step down in February 7th this year. But he hasn't done it. And still, he's still having the backing of those big countries that say that they are our friends. So I think he should stay where he is now for the best. It will be good for the country that he stay where he is and let Haitians decide their fate. Mandela was in prison. Hugo Chavez was in prison. Lula was in prison. Petro in Brazil was in prison. Mojica in Uruguay was in prison. And so, if my people believe and trust me, I will be their leader. It's up to my people, no one else. They like my speech, and some want to follow me. Not because I follow them or because I like them or they are my friends. No, they like the kind of speech I said. So if I say something and any people think they should follow me for that, I don't care if it's a gang member or if it's a... Who is gang in Haiti? Who is worse? The one in the streets with the weapons or the ones in the office that call themselves prime ministers, president, ministers, directors that are stealing everything this country has? We should have a commission of truth. So people should accept what they've done to the country was bad. And then we have to a commission that will look for pardon, amnesty. We should give some kind of amnesty. I think this is what we have to do in Haiti now to solve the situation. If Haiti is where it is now, it's partly because of them, of their way to put themselves inside of our national business. I have to say that we are not enemies. We don't hate United States. We don't hate France or Canada. We're just asking them. We know we need their help. We know Haiti is a poor country, but at least we would like to receive this help with dignity, in dignity, in decency. I don't think we will have a civil war. I know Americans who are deciding everything here will be wise enough to understand that Haitians want some kind of change. Pèp ayisyen, bonswa. M vle remèsye tout moun ki depi tantou 3 mwa kanpe avèk revolisyon an, revolisyon pasifik ke n ap pwone a. Mèsi. Nou fè yon gwo travay. N ap avanse. E n ap rive kote nou te pwomèt pèp la ke n ap rive a. M remèsye peyizan yo, jenn gason, jenn fanm, pou tout angajman yo, pou detèminasyon yo. Mwen remèsye dyaspora a ki pa janm fatige, ki toujou la, kanpe avèk peyi l. M di nou mèsi. Tout Ayisyen. M voye yon gwo kout chapo pou viktim nou yo. Anpil respè pou tout sa k tonbe anba bal asasen k ap sèvi gouvènman ilejitim defakto Ariel Henry a. Pou tout moun sa yo ki nan prizon, ilegalman, enjisteman, paske y ap reklame chanjman pou peyi yo. Pou tout moun ki blese, ki nan lopital jodi a la. Paske rejim sanginè sa a mete moun li yo, asasen l yo deyò ki pou kraze yo, ki pou touye yo, ki pou blese yo avèk bal. Mwen di nou kenbe la. Pou sa k viktim, ki mouri yo, mwen di yo y ap jwenn jistis. Asasen yo ap peye. An tan e lye y ap peye. Pou sa k lopital, ki nan prizon ilegalman yo, mwen di yo tchoul sa yo, tchoul rejim sa a, k ap fè tout egzaksyon sa yo, y ap peye an tan e lye. Mwen di pou nou tout ki la, fò n kontinye mobilize. Sistèm nan panike. Sistèm nan pran kou. Men sistèm nan ap chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou veye yo. Sistèm nan vle resisite. Li vle rejenere. Men nou pap kite sa fèt. N ap ret vijilan. N ap veye yo. Se sèl jan n ap kab asire ke nou jwenn Ayiti pi jis, pi egalitè ke n ap mande a. Fòk nou voye yon mesaj klè pou tout moun, nan entènasyonal la kou nan sektè ki nan peyi a, pou nou di yo nou fatige. Dezòd la fini, rekreyasyon an fini. Li lè li tan pou bourik repoze do l. Bourik travay twòp pou chak fwa se chwal k ap galonnen. Fòk sa sispann. Fòk tout Ayisyen ka goute dousè peyi a. Si peyi a se yon paradi li ye, fòk li kab paradi pou nou tout. Fòk timoun kab viv an pè. Fòk yo ka al lekòl. Fòk yo ka manje. Fòk tout moun ka viv avèk dinite, ak tout desans. Nou se yon ti peyi, men nou kab viv lakay nou tankou moun. Pou tout Ayisyen k ap pase mizè lòt kote, keswa Chili, Brezil, Etazini, Sendomeng, toupatou, mwen di nou, kenbe la. Gen konfyans. Yon jou Ayiti ap vin pi bon. Ke n ann Ewòp, ke n ann Azi, ke n ann Amerik, n ap jwenn Ayiti ke n ap chèche a byento. Men ret vijilan. Fòk mobilizasyon an kontinye. Nou pa ka lage. Yo vle fè n dòmi, yo vle dous nou, men nou pap pran nan sa. Fòk bagay la kontinye. Tout Ayisyen k nan zòn metwopolitèn nan, nan geto yo, nan zòn favorize yo, nan Petyonvil, tout kote, toupatou, mwen di n rete mobilize. Pa lage. Peyi a bezwen pou tout pitit li met tèt yo ansanm pou nou avanse, pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. Mèsi.